nèg la. Paran l mami. Tout moun li mami nèt. Li gen machin. E se si m p ap ba w manti, wè nèg sa, tout sa m bezwen, fò l ban mwen. Paske imedyatman l pa ka ban mwen yo, plas li pa la. Paske l ap pa peye bil ankò. Wi, l ap pa peye bil ankò. Se pa nèg la p ap travay, li p ap leve lou, li p ap leve lejè epi l bezwen fanm, epi lè l bezwen moun li monte. Monchè, pa di sa sa non. Ban m di w byen, wè si w vle tande konsèy m ap ba ou, tande. Kòm se konsèy ou te mande m, m ap ba ou. Mwen kwè ou te gen randevou avèk Leyli bò isi a. Wi, m te gen randevou ansanm avèk Leyli, m te mennen l kay matant mwen, m te soti ansanm avè l, m t al mennen l kay matant mwen. Bon, li voye m kote mwen, m se grand sè l. Ah, ou se grand sè l? Wi. Li voye m kote w, paske m kwè li gen yon ijans, li p ap ka vini ankò. Li voye m vin di w sa pou l antre Pòtoprens. Ah, li gon ijans, li p ap ka vini, li pral Pòtoprens. Li gentan antre oubyen? Li pral antre la a, paske li gentan fin prepare l. Epi li di m pou m vin kote w, li te di w gen randevou la ansanm avè l. Epi m vini pou w ka jis tann lè l retounen. Ah, ok, se sa k fè li pa t ka vini? Ya. Ah, ben ok, mèsi anpil, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, se t on plezi. Wi, men e non pa w? Ou se? Non pa m se Dada. Ah, Dada. Ok, mèsi anpil, Dada. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Imedyatman nèg la pa fè travay, li pa gen anyen l ap fè, nèg sa m p ap ba w manti cheri se kite l paske ou tande m si w vle pran konsèy mwen an w a pran l paske mwen menm la, wè ti tèt nèg sa nan men m nan, m ap jere l cheri, m ap fè l mache FS. Ebyen ok madanm, si w vle pran konsèy la w a pran l dakò cheri? N a fin pale, dakò. Jezi, m pa tande ti nayivte sa mwen yè non. Sa k pase? Fò m al kote m jwenn li wi. Oh, lè a boule a pa m bay limena. Men li pa ban m lajan jodi a. Men li pa bay legliz. Se tann li la fè pou mwen. E, limena. Bonswa. Mèt kapab bonswa. W ap kale m kòb mwen. Si m te gentan genyen m t ap ba w, pran ti pasyans pou mwen. Pasyans, bon mwa, mwa pase ou te di m sa, mwa vini ankò w ap di m sa. Oh, w ap kale m kòb mwen. N ap mache legliz, n ap mache dwe moun ankò. Non pa. Lè m ba w li, m ap mete sou li. W ap mete sou li, w ap kale m kòb mwen, sòf ke m ap kenbe valiz la. Non, m p ap fè vyolans sou ou, men w ap chache m fè vyolans sou ou. Pa fè sa, silvouplè, ban m yon ti chans. Oh, enben ki jan m pral fè boule aswè a la, ki jan m pral fè? Ebyen ok, pita lè m ap pase sot legliz m ap ba ou. A pa fè sa, w ap, no, w ap kale m, w ap kale m kòb mwen, w ap kale m kòb mwen, sòf ke ou pa pral legliz jodi a, w ap kale m kòb mwen. Non, non, w ap kale m, w ap kale m kòb mwen, w ap kale m kòb mwen, sòf ke m ap pran valiz la. Non, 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 ankò mwen pran pasyans toujou. Pa fè sa non. Sa gen? Eskize m, e kisa, kisa? Non, manzè m dwe kòb mwen depi mwa pase men, l ap ban mwen, l ap ban mwen. Non, w ap kale m kòb mwen, w ap kale m kòb mwen. Ok, ok, ok. W ap ba li? Konbyen li dwe w? Konbyen li dwe w? 50 dola. Ou pa gen, ou pa gen. Non, l ap kale m kòb mwen. Èske m pa di w m ap ba ou? Pran ti pasyans pou mwen. Pasyans toujou. Bay, bay sa. Yo, ou gen anpil chans. M ta mache non jodi a la. Mèsi anpil. Ou mache non. Wi. Mèsi anpil wi vwazen. M mande eskiz mwen toujou pou mwen pou jan m t ap mal pale ansanm avè w pou kòb ou te dwe m nan. M mande w padon pou sa. Gade jounen jodi a se ou menm ki peye yon dèt m te dwe m. M mande w eskiz. E mèsi anpil Bondye ap beni w frè. Mèsi anpil. M mande w padon pou tout sa m te di w yo. Pa gen pwoblèm. M byen dakò vwazen. Mèsi anpil frè. Mwen menm tou mèsi anpil frè. M ap priye pou ou. Dakò frè mèsi. Solo e Manly M sing you dey. M aprann peye dèt mwen pou yo ka ban m kredi. M aprann kwè nan tèt mwen pou mwen ka reyisi. M aprann viv a sa m genyen pou m pa fè foli. M aprann renmen pou m pa fè soufri. Yo, ou genlè pè m menn. Ou genlè pè m pou vye cheve ou wè nan tèt mwen an menn. Non, pa fè sa monchè. M fè vye cheve a e paske peyi a menn, nan jan peyi a ap woule a, e jan vin gen gè, tout bagay ap leve nan peyi a menn, m fè vye cheve a e jis m ka viv menn. Si m pa genyen, m pa t ap ka viv menn. Men se yon moun menm jan ansanm avè w ap ye menn. Non, m pa di sa, m pa di sa. M pa di w pa moun menm jan avè m. Non, m gen dwa, non, m santi w pè m, ou pè m, pa bay manti. Bon, ou konnen a ensekirite sa menn, lè yon nèg ay vye cheve nan tèt li, w ap oblije pè l kanmenm. Non, se nou menm, non, se nou menm menm Ayisyen ki vle konsa tou Badman. Men, pa pran sa pou anyen, bòs. M se yon nèg ki tèmine, m tèmine klasik mwen, m tèmine etid mwen. Koz m pa ka jwenn travay. E peyi a mande fòk ou gen marenn, parenn pou travay. Se jis ki fè m fè cheve a, m mete m nan fason moun vle kwè. M konprann sa w di la. Pafwa ou pa gade moun sou aparans, men aparans lan konn konte tou. Non, non, tout chalè m ap mete a, e jis m te ka jwenn kòb la pou m manje frè. Epi m te kòmanse doute sou ou tou menn. No, no, ou ka menm mande pou mwen nan katye a la bòs. M se yon moun ki poze. Epi vye cheve a m pral retire l tou wi. Paske m remake tout moun pran m pou vye moun pou cheve a. Plizyè moun ap kritike w de li. Yeah, m pral retire l. M fè sou fèy l ap bon paske. E se sèl Ayiti menm wi. Lè moun fè cheve nan tèt yo, yo trise, yo pran moun pou asayan, pou ti vòlè wi. Men lòt peyi yo, yo pa pran moun ki gen cheve. M te kapab di w, moun ki gen cheve se moun sa yo pi konpòte nan peyi, nan lòt peyi yo wi. Men Ayiti yo pa ba yo respè a non tchoubadman. Men ou pa benyen pè m frè, ou pa benyen pran m pou vye moun nan de frè. Monchè konn se pase m t ap pase men gade pou wè. Gade pou wè menm si lavi a di men bagay yo difisil. M pa si w non, kòman w ye? Mwen anfòm, sa k pase? Bon, bon, m la. Eskize m wi si m deranje w. Kòm m wè w prese, ba ti Nike pou mwen. Ou pa ti Nike ki pa kay ou? Non, depi avè m ap rele l, m pa jwenn li, m pa wè l. Bon, ti Nike, li pa, ou pa wè ni pa rele w pou l ba w verite? Verite de kisa? Bon, m panse se li k pou ta di w kisa, e pa mwen k pral di w, pito ou chache jwenn li epi w fè l di w ki verite. Mwen se, ou fè m flou de sa w ap di a. Wi, mwen m panse li ta pral kote w, li te di li pral kote w, paske m te wè l met rad sou li, paske se, nou se zanmi nou ye. De kisa w vle fè pale? M wè l met rad sou li, li di li pral kote w, li pral pale ansanm avè w. Men non, m pa wè Ti Nike, de kisa w vle pale? Bon, De ki verite? Pito w eseye jwenn li pou w fè l ba w verite a. Nou fè m flou. Mwen ti jan prese m gen bagay m pral regle anba a. M panse jwenn ti Nike fè l al pale ansanm avè l petèt l ap ba w verite. Antouka mèsi, wa eskize m paske m te kanpe w sou wout la dakò? Wi. Bon. Ki verite sa? Eh eh, sa bagay sa vle di? Te m leve m al chache ti Nike tande paske m bezwen l fò l ban m verite. Fò w pa twò prese, tann jou pa w la rive. Tann jou pa w la, tann jou pa w la. Sa Bondye sere pou ou. Alo frè. Sa kap fèt la? Men kot telefòn sa te ye menn dat sa la sou nou? Ah ok. Monchè m gon bagay m di w wi menn. Yeah. Monchè m gon plan pou ou menn. M gon plan pou m antre w menn. Ou gen plan pou antre m? Yeah, m ap met yon viza pou ou menn. M met yon viza pou ou. M ka fè w antre vin jwenn mwen. Anpil love pou ou frè m. Sa tap fè m byen anpil paske sitiyasyon peyi a, jan peyi a ye la menn. Humm bagay yo fatal anpil menn. Si w te fè sa mwen menn. M pa konn 10,000 mèsi pa t ap sifi pou m ta di w non men. Non non frè m, m p ap di moun sa, m p ap di moun sa paske Ayisyen se konsa e depi ou menm kote ansanm avè yo, yo pa vle pou w avanse tou e menm kote pou w ret ansanm avè yo, yo ka fè w mal. Alèz, mèsi anpil pou konsèy ou chè. Yeah yeah. Alèz, pa gen pwoblèm frè. Ebyen m ap rele w pita pou n ka jere, pou n ka pale plis. Yes yes. Right. Jezi, fè Jezi reyalize papa. Fè m byen anpil paske jan peyi sa ye la ou gen 50 goud ou pa ka achte 2 dlo avè l pou bwè. Ayayay. Bon m kriye m la m rele Ti Nike paske depi avanyè m ap chache l m pa janm wè l. Kot grimas sa ye telefòn li ap sone li pa janm vle pran l. Alo. Bonjou bèl manmi. Kòman w ye? M anfòm bebe. An, m pa anfòm. Depi avanyè m bezwen w m pa janm ka jwenn ou. Bon cheri, e sa w pa anfòm nan? M gentan fè kè m sote. Ah, pa bezwen fè kè w sote, m jis bezwen w. Ou ka rive kote m pi ba, silteplè? Ok manmi, jis di m ki kote m ap jwenn ou. Pi ba lakay la m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò, m ap tann ou. Dakò cheri. Jodi a m resi delivre. E jodi a fò m konn ki verite. Li poko janm ka vini toujou. Fò m tann sa. Ouch bebe. M anfòm. E ou te di m ou pa t anfòm talè. Ou gentan fè kè m sote cheri. Paske m wè m anfòm. Sa panse kòman? M anfòm cheri. Ebyen, ban m di w, depi avanyè, ou pa janm vin wè m, ou pa ni rele m, sa m fè w? Cheri, se pa fòt mwen. Pa fòt ou, fòt kiyès? M te gen yon bagay ijan ke m ta pral gentan fè bò kote a, so, ki fè m pa t gentan pran deplasman an, cheri. An pasan, m gen yon bagay pou m di w. Kisa ki konsa, cheri? Ou pa bezwen mare men nou, silteplè, demare men nou. Non, ou konnen depi w avè m, m alèz. Ok. Ou sonje chany lan, sa w te moutre m tou dènyèman an? Wi, chany lan. Sa l fè w? Li fè dezòd avè w oubyen? Poukisa w di sa? Li pa fè m anyen non. Non, w ap pale m de yon chany. Ki dwa chany lan pou li ta wè w nan lari? Ok, pa vin moute la. Ou konn sa k pase? Non, cheri, m p ap moute sou ou. Li deja di m. Li di m konsa ke ou gon verite ou bezwen ban m. Ki verite? Verite. M poko ka konprann. Poukisa tout ti magri sa yo? Non, ou pa bezwen bay, cheri. Men bebe esplike m, ki verite? E mwen m t ap di w, ou konnen pandan li wè m bay sa yo epi m di li konsa, m gen pou m vin di w ke m gen pou m fè yon sòti bay sa yo, ke m poko Ou serye? Mwen m pa kwè, ok. Paske jan li di m pawòl la, m wè l ezite de sa l di, de sa l ap di a. Ok cheri, m jis vle mete w alèz. Alèz de kisa? Ok, m vle ba w verite. Verite? Wi. M ka di w ke tout sa m sot ap di talè yo ke se manti. Kijan se manti a? Sa w vle fè m konprann la? Cheri. Cheri kisa? Vrèman vre, m te ba w manti, m te di w ke tout fanmiy mwen lòt bò, ke m s on moun ki gen mwayen, se jis pou m te ka viv ansanm avè w, pou w te ka asepte gen. Men, m kapab di w jodi a ke tout sa m te konn di yo se manti, atò, men m ka menm di w ke m pa gen manman, m pa gen papa. Ok? Men. Ou serye sa w ap esplike m nan la? Talè, ki sèn w ap moute la? Ou serye? Cheri, wi m serye. Paske m renmen w, m chwazi pou m ba w verite ke se pou sa. M poko ka kwè w toujou. Paske wè la, jiska mentenan m pa kwè w. Paske m panse se tout sa w ap di m yo la se manti. Cheri, jis mete w alèz. Pa manyen. Paske w fè m doute de ou, pa manyen. Talè, ban m di w byen. Sa w te panse vin fè? An tout manti w ban m yo, manman w lòt bò, papa m lòt bò, sa w te panse vin fè? Hein? Ou te panse jaden an la vin antre, pa vre? Sa w te panse vin fè? Sa m poze w kesyon. Jisteman, m te vle mèt jaden an tou. Ou te vle mèt jaden an? An ou p ap ka mèt li, ou tande? M te jis chwazi ba w manti yo epi petèt pou m te ka gen. Pou te ka ban m manti poukisa la? Ou konn sa k pase ban m di w byen. Ou wè manti w la, kit ou te ban m manti, kit ou te ban m verite. Ou wè ti Nayki m te renmen w, men kounye a ou fè m m regrèt ke m te renmen w. Cheri. Pa manyen m, pa di m cheri. Epi mete sa nan kran ou. Pa rele m, pa ekri m. Si m pa rele w, m pa ekri w. Kiyès ki. Bliye wout lakay mwen. E fè kòmsi w pa t konn yon moun ki te rele Lery, w tande. Fè kòmsi w pa t gon moun nan vi w ki te rele Lery. E m ap ba w sa kòm leson. Ret la tande. Pa vre. Ou wè sa, ou wè sa Sheldon fè m? M ap jwenn avèk.